Hello mes amours, gade yon pla m fè pou nou jodi a, e sa nou te manje dimanch lan mwen avèk bebe. So rete branche n ap wè yon live video m fè pou nou semèn sa. So sa se ti vyann nan m gentan netwaye epi m tou fè yon ti epis. Si nou pa konn kijan pou nou fè epis, m ap mete link epis video m fè a pou nou anba video sa. E nou ka wè tout bèl ti fresh engredyan yo m ap itilize. Sa e jis yon recap sa ye de video epis m te fè. But sa se sa m te fè pandan m t ap fè manje semèn sa, m pa t gen epis, so m jis di ban m tou montre nou kèk ti bout ladan. Vyann nan, si nou bezwen wè ki vyann m te netwaye, n a kòmante anba, n a mande m ki vyann m met ladan. So vyann ki ladan se yon ti vyann bèf, yon ti kribich avèk krab. E sa m te gen avè l m fè legim nan. Se yon bon legim, diri blan, e m ap tou montre nou tout manje a nèt m fè de la tête aux pieds. So epis mwen ap ba la cheri a. M pa konnen si moun manje piman, but m gon bèl bout piman nan men m la. Gade bèt la. Epi ou ka mete epis selon de preferans ou. Sa epis mwen itilize yo. Nou ka chwazi sa nou vle pou nou tranpe vyann nou. Epi sa nou toujou konnen fò m itilize l, polo sa. Epi men ti epis la, m mete rès sa m pa t gen menm non timoun. Pawòl serye. Met tout ti afè m, kounye a m pral kale les ingrédients. Mwen itilize djondjon fresh instead of aubergine nan paske bouch bebe grate l, so e sa m itilize nan plas li. Epi militon, kawòt, m lave tout bagay, kale byen kale. Epi nou te wè kote m t ap sizonnen vyann nan. M mete tout bagay, m rache militon an byen piti, met tout bagay an granmoun, epi yon ti pat tomat pou ba l koulè. E sa m mete, ou pa mete l si w pa vle. M pa t gen fèy epina vèt, m mete sa ki frozen nan. Epi nou konnen m p ap pèdi anyen. M pase yon ti dlo nan blendè m, m vide ladan, m pral toufe l avèk yon papye aliminyòm pou bagay yo pa rabi. Epi men l kwit, vwala. Kounye a m pral retire kawòt yo, epi pou m ka retire rès lòt bagay yo, epi pou m kòmanse frape toto. M pral frape toto. Sa nou wè timoun, nou ka byen wè m ap byen pase la wi. Gade, poukisa nou pa abòne pou nou ka wè plis bagay, fè kòmantè, hein? E si w te byen netwaye vyann ou, ou p ap bezwen anyen pou w mete ladan ankò. Ou p ap bezwen mete anyen timoun. Se jis retire, mete yon ti prego pou ba l yon ti koulè. M te deja met pat tomat deja, m p ap mete ankò. Epi e sa m fè, m pile tout lè bagay. Byen fasil wi timoun, byen fasil. Yon ti manje m te fè dimanch lan la, m di fò m pataje l avè nou. Nou ka gen yon lide. Di m sa m ka fè pi byen next time. E di m sa m pa t byen fè. Nou konnen. M toujou pran sa k gen meat flavor a pase lòt la yo kenn gen gou si. So e sa k fè sa. Kawòt mwen m koupe yo an fòm fancy kon di moun yo bouji, zuzu. Bagay sa yo. Gade yon ti sòs timoun. Nou wè? Nou ta goute, podyab. Pa gen lechwa la bebe. Se jis fè sa w wè m fè a epi n ap gen menm bagay la nan men nou. M pa t menm te bezwen pou m te nan ajoute anyen timoun. M bezwen yon ti kal bè m te ajoute paske vyann nan gou se koupe dwèt. Epi m ajoute ti prego a pou kenbe koulè a. Epi m mete kawòt mwen, m vide tout bagay yo m te pile a. Epi men legim nan wi. Sa l ye n pa ka fè la. Pa fè m sa tande. Nou tout bèl medam mwen yo, bèl mesye m yo. M konnen nou ka ban m bagay konsa. Jis kontinye abòne, m ap toujou pote videyo pou nou. Nou pa janm di m kòmsi ki videyo m te ka pote next time. E mwen k ap toujou kreye Fò nou ankouraje m, mes amours. M pral kite bè a fonn, n ap wè yon bagay. Ooh, Jezi! E sa n konn ap fè m wi nan videyo nou yo. Gade. Ooh, men djaz la. Ayayay. Nou sa manje. Nou sa manje. Kijan pou nou fè pa renmen yon ti legim konsa, eh? E m ap tou moutre nou tou kijan m fè diri blan an. M pa t fè sòs pwa. M te gon paresèz nan kò m timoun. Pa jije m non. M te twò paresèz semèn sa, m pa fè l. So men legim nan, legim nan fini la pretty much. Epi m pral moutre nou kijan m te fè ti diri blan. Gade, gade ti vyann bèf la. Ooh. Ayayay, so good. Hein, m sa manje wi. Men m ap regade l la, l fè bouch mwen ap kouri dlo pou si tèlman l te bon. Ok, timoun, pa bliye abòne, pataje, renmen videyo a silvouplè. Ban m pous anlè a, ban m ti pous anlè a. Nou pa peye anyen pou nou just klike subscribe, abòne, s'abonner. M pa konnen, tout jan yo di l an espanyòl, an anglè. Ann fè diri nou, ok? Nou deja konn woutin nan. Chodyè nou, ti lwil cho. Epi ret branche, n ap gade byen fasil wi. M te mete yon pye pwawo avèk de twa grenn lay. M fri djaz la. Gade. Epi m mete yon ti sèl, yon ti tablespoon. M te ba yon big spoon non, yon ti bagay tou piti wi. Epi m kite yo fri e fè l vin pran ti koulè sa. Epi m mete de ti bòl dlo sa, paske pa gen anpil moun. M pa t fè anpil. So, men ni wi. E manje a sa wi, epi lè m fin met diri a, m toufe l avèk menm ti papye glase a. Epi m mete yon kouvèti sou li pou l ka kwit pi vit, pi rapid, byen lejèman. Epi, c'est tout. Eseye lè n ap met diri nou, depi kiyè a ka kanpe nan dlo a, nou konnen diri a p ap pat. Apre sa tou, depi diri a moute anlè dlo a, nou tou deja konnen l p ap pat, ok? Bagay malè, sa e tip mwen gen. Kounye a m pral toufe l moutre nou, wè. Diri a gentan di men mwen, cheri, manje m. Manje m, cheri, manje m, apa m nan asyèt ou, manje m. Yeah. So, nou toujou konnen se Woodland Cuisine ki sou beton an pou nou toujou pwoteje nou. Toujou la pou lage bèl bagay pou nou. So, kiyès ki ka di m yo p ap manje yon ti diri konsa, hein? Gade yon ti bagay, wow, lejèman. Èske nou pare pou nou wè pla sa, hein? Si nou pare, kòmanse klike abòne a, kòmante, mete fire, fire. Nou pa ka di m nou pa renmen videyo sa. Kijan pou nou fè pa renmen l lan? Gade yon diri, mesye. Ouh, voilà le plat. Oh la plat, le plat. Men ni reprezante an granmoun cheri. Enjoy! À la prochaine. I love you guys. Pòte nou byen. N a wè lòt madi si Dye veut. Bye bye. M pa konnen si nou pare pou nou manje avè m. M te pran ti klip kote m met sou tab m al manje. Wouch, fancy wi. Sa nou wè? Men ok timoun, se toujou Woodland Cuisine ki avè nou sou videyo a. Nan videyo a, pa bliye klike abòne a. Epi ban m ti pous anlè a. Epi ban m kòmantè nou. Di m sa nou te panse, sa nou pa t renmen ak sa nou te renmen. Bye bye.